Yon sèl peyi, yon sèl frè a nou ye, nou ka ini, men sepandan tout moun yo di yon boul bèl kapab soti Gwasimal. Lè m rive Gwasimal, yo di m non, mal pa dous. M di bon, si mal pa dous, ou pa kab fè mal. Bon, nou ka ini nou. Mal pa dous men se youn. Se konsa bagay yo ye. Kòman w rele? M te la yè, jodi a m ap Kòman w rele? Kòman w rele? Non, yo pa janm ale Gwasimal. Kòman ou rele? M t al Gwasimal kanmenm. Misye konn sa l fè a trè byen. Bravo. Ki zòn ou soti? Gwasimal. Gwasimal? Wi, pou. Gwasimal pou ki zòn? Pou zòn Bawon. Non, zòn, non, se kote yo fè pitit mi, non. Pa bon, bòs. Misye konn sa l fè a trè byen. Zòn yo rele Sen Michèl? Piyon, Piyon pou Sen Michèl pou ale antre Se la ou soti? Se la ou danse chan. Wi, m soti Gwasimal, lè w ap travèse larivyè pou antre Piyon. Se sa. Kiyès ou konn fè sa? Chantè a pa Pòtoprens. Ki moun ki chante menm? M pa sonje moun nan. Monchè, kon misye bon. Lajay menm, se lè li rive Gwasimal, yo bay pote yon chay sou tèt li bon. Lajou, lajou. Misye yon gwo. Li tèlman gwo. Bon, la, li klè, yo konn mouton bourikadye. Lè l tounen cheval, lè y ap batay, se lougawou gason ak lougawou fanm, lè y ap goumen, se bèl bagay. Bon, si se pa konsa, w t ap pran peyi a, mesye. Èske w konn sa w fè a son bagay ki grav? Non, m grangou, m grangou, ban m yon ti manje pou m manje, silvouplè. Paske m pral bawon ankò.